Christophe se yon ti jèn 15 an ki abite Plèn Babou Baka, yon seksyon kominal ki lwen de rès peyi a, kote enfòmasyon pa rive byen, radyo, tele ak ajans sante yo pa sikile byen. Kote sa a te reprezante pa yon gwo bichara ki te konn eksplwate kafe ak bwa nan zòn nan. Eksplwatasyon masif vin rann pifò nan zòn nan san yon grenn bwa. Men, nan wo tèt mòn nan te gen yon pye flanbwayan ki te konn pale ak Christophe. Men yon lòt bò, nan move pratik lijyèn, moun yo konn mouri nan dyare, lafyèv ak vomisman. Konsekans yo te terib. Zanmi Christophe la, Rosemary, yon ti fi 14 an ki te plen rèv ak anbisyon pou lavi l. Li te toujou konn pataje rèv sa yo ak zanmi l Christophe, sa ki te kreye yon konplisite ant yo de a. Se konsa papa tifi a vin malad tou nan yon dyare ki prèt pou touye l. Èske sitiyasyon moun yo ap sanzespwa nèt? Kiyès ki pral sove moun nan Plèn Baboubaka? An nou swiv. E sa k ap bay kolera a wi. Dans mon chemin, j'ai rencontré la fillette couverte de blé. Dans mon chemin, j'ai rencontré la fillette couverte de blé. Ah, qu'elle était belle, la fillette couverte de blé. Ah, qu'elle était belle, la fillette couverte de blé. Rosemary, kijan w ye? Mwen byen. E ou menm, Chris? Mwen panse m te byen wi, kon m wè w la mwen wè m pa t janm byen. Mwen santi yon lafyèv kou gagit nan san m chak fwa mwen wè w Wozflè. Kijan papa w ye? Mwen aprann li pa pote l byen menm. Humm. Chris mwen pa konn sa pou m fè ankò. Chak sa m bay papa m, li pa janm refè. Nou menm al kay bòkò ak li, anyen pa mache. Kisa n ba l bwè menm? Èske n bouyi dlo n ap bwè lakay nou? Ah, Chris nou pa gen tan pou bagay sa yo. Epitou, depi apre siklòn nan, jaden papa m pèdi. Se nan di nèt wi nou ye. Pakèt bwa monte byen chè. Se 5 goud wi yo mare yo. Flèwoz, pito w depanse nan lasante ke w gaspiye nan maladi. Mwen gen lenpresyon ke se yon bagay fetich papa m genyen. Poko panse a sa Woz. Mennen l nan sant sante a avan epi aprè wa fè lòt bagay tande. Avanyè mwen ap pase bò lakay ou a mwen wè timoun yo k ap jwe bò latrin nan ki pa te bouche. Yo t ap manje deyò a pandan ke mouch ak rat t ap bat kalinda nan lakou a. Chris se sèl mwen wi k ap jere kay la. Lè m pa la, yo pwofite fè dezòd anpil. Epi vwazin nan chak fwa li fin poupou, li pa janm fèmen pòt latrin nan. Humm. Depi aprè mizè siklòn sa tout moun yo nèt demisyone nan kesyon lijyèn sou katye a. Bòs Pyè nou te konn rele Ti Chèlbè, kounye a se ak rad sal sèlman li mache. Humm. Mwen santi m anvi fou, tèlman mwen wont gad tèt mwen. M santi rèv m ap kouri kite m chak jou pi plis. Woz, w ap vin yon fanm konsekan, mwen santi sa wi nan pawòl ou. Epi mèt la di m sa tou. Ki mèt sa? M a gentan di w Flèwoz kiyès. Humm, m sispèk ou gon bagay w ap kache m wi. Antouka, li kòmanse ta, labrin diswa prèt pou l tonbe fòk mwen ale. Mwen te kontan wè w jodi a, mwen renmen chemiz ou anpil, zwazo prèt pou poze sou li. Flèwoz. Mwen kontan tou te pale ak ou, sa fè tèlman lontan sa. Mwen swete papa w geri. Ey, gade non ou menm! Wi patwon. Kote Jolibwa, hein? Makak sale! Li desann al wè madanm li wi patwon. Yo te vin di l ke madanm li ak yon fyèv ki prèt pou kase kou l. Madanm li ap vomi depi avanyè wi. Kijan l fè kite sèvis mwen pou l al wè madanm li ki swadizan malad lan? Jolibwa pa konnen m. Ou wè mwen, jou m fèt, papa m met yon zepeng an lò nan bwa gòch mwen, yon zepeng an ajan nan bwa dwat mwen. Li ban m yon pwen bourik. Ebyen patwon. Fèmen bouch ou lè m ap pale! Èske Jolibwa se doktè? Kijan l fè kite zafè m pou l al okipe l de madanm li? Jolibwa panse m se nèg ki konn nan rans ak sanzave. Ebyen patwon. Mwen di w, fèmen bouch ou lè m ap pale. Isit la se mwen ki gen dwa pale. Isit sa a, se mwen ki poze kesyon. Se si m vle w reponn pou w reponn. Lavi nou tout depann de mwen. Mwen gen bon jan lajan anba pat mwen, sa m di se sa. Wi patwon. Tonnè! Te kwè m di w fèmen bouch ou. Si se pa sa, m ap fèmen pou ou ak baton m wi. Wi patwon. Padon wi patwon. Èske w te jete poupou timoun nan? Wi patwon. Kibò w t al jete l? Anba pyebwa wi patwon. Èske w te bale lakou a? Wi patwon. Kote w te al jete fatra a? Sou wout la wi patwon. Èske w wè Magarèt fè labouyi an pou timoun lan? Wi patwon. Fèmen bouch ou epi deplase w la, vòlò kabrit. Wi patwon, mèsi wi patwon. Epi di Magarèt fè twalèt pitit lan. Rosemary, ki kote ou ye la? Samyèl wi m ap pwòpte papa. Mwen santi m ba pita m, anba kè m vid anpil. Mwen santi po bouch mwen yo sèk. Vin mete yon ti souf nan bouch papa w pita m. Rose, mwen santi m ba anpil. Mwen pi prè lanmò ke lavi. Tout manm mwen yo fin kazwele. Pa di sa papa, tanpri. Gen repons pou tout moun. Mwen te pale ak Christophe, li di pou m mennen w nan sant sante a. Mwen regrèt ke m pap gen tan jwi fwi travay ou cheri. Tanpri fè m pwomès ke w pap lage timoun yo nan lari, epi ou menm tou, ou pa pral drive nan lari. Konnen ou se fanm plenn Baboubaka. Fanm Baboubaka fèt pou mache drèt. Fanm Baboubaka se fanm total. Veye sou sè w yo. Mete men w sou figi m pou w fè m pwomès sa pitit fi mwen. Non papi mwen. Se pou m vin yon gwo enfimyè pou m retire tout maladi ki nan plenn nan. M ap mete bèl wòb blanch mwen lematen, m ap okipe tout timoun yo. Men jan Kristòf di l lan, mwen kwè si nou al nan sant sante a, w ap jwenn lavi wi. Pitit, kite m ak pawòl sant sante w ap pale a, te kwè m di w sa m genyen. Se pou bout tè anwo a y ap manje m.